Zewo tolerans, nou kapab teworis tou. Menm jan bandi ap mache fiziye bon grenn moun san rete a, nou moun ap tonbe tou pa konn sa k ap fiziye yo. Chak tan w di an nou fè sa, on nèg yo di w gen nèg nan mitan nou pral trayi. Fiziye l! Pase nan yon fòs depi w trayi se pou mouri, se konsa l ye. Se disiplin ki pou, se disiplin ki pou mennen w kote w vle rive a. Disiplin. Nou moute yon brigad de 250 nèg, de 200 nèg, 10 nan yo trayi fiziye yo. Pa gen afè polisye, nou p ap fiziye polisye. Depi polisye, depi l trayi, li pa polisye ankò. Ba yo lòd yo ye. Si Fidel Castro pa t fout met lòd, revolisyon an t ap rive? Li avèk lòt ajanten an, revolisyon an t ap rive? Yo t ap atenn objektif yo? Enben, sa l fè a, nou pa ka fè l tou? Nou pa ka revòlte tou? Nou pa ka revolisyone tou? On grenn nan mitan nou pa bon, touye l. Chak grenn akan nou jwenn, nou touye l. Menm jan n ap touye nèg la, n ap touye w tou. Polisye a pa ka mouri tou? Se li k koz ou pa ka kraze rezo a, men ou touye l li menm. Non, chita konsa la. Timoun nou e nan foto y ap fout moutre nou. Gen anpil timoun se nan foto y ap moutre yo papa yo. Nan foto. Pase jan m wè yo pati avè nou la, nan foto. M ka mouri aprè midi a la, m ka mouri talè la. Men jan m wè yo pati avè nou la, nan foto. Gen anpil timoun k ap konn papa l nan foto. Lapolis fout lach twòp. Nou fout lach twòp. Nou fout lach twòp.